Pépè di m non, di m non, di m non. Men w toujou ap mache avèk yon bann timoun, fè timoun yo vin la. Poukisa menm? Pépè, m ap pale w de timoun yo, chak lè m ap pale w de timoun yo, ou vire pawòl la. Timoun yo fò n ba yo love. Non, timoun jodi, granmoun demen. Pépè, pito nou ba yo like li. Mwen renmen tout timoun nèt. Amen, amen. Depi timoun nan pa frekant, li pa frekan, e pitit mwen. M konprann. Men kraze. Amen. Jodi a m gon moun k ap vin kote m la. Devine, nan tout zanmi m yo, kiyès k ap vini? M pral wè. Konpè Tizo. E konpè Tizo, misye mouri. Tizo mouri. Oh, sa mouri. Ou janm tande l? Kote l? Moun ki la vivan toujou wè l wi. Kiyès ankò mwen di? M pral wè. Ah, mesye Jean Baptiste. File, file, Jean Baptiste. Wi, mesye Jean Baptiste. Se li menm ki, e li menm konn wè ki souvan avè w aprè mesye Tizo. Antouka, lè l vini, w a wè l sipriz, sipriz. Mete, mete titi deyò ap veye l mwen. Ah, men l ap pote yon bagay pou ou, ou gon bagay ou regle avè l? Non, li, kòmsi ou konnen mwen ki gen plis kòb nan zòn nan. Li gon tè. Li vle vann li. Konnen li pa sou anyen. E ti tè a l gen. Moun sa yo e moun pòv yo ye. Depi yo gon ti tè, mwen yo vann li. Ki fè sa ke, un instant. Habla con él, por favor. Espérate ahora, ya vengo. Ah, está bien. Te espera. Se jan bezwen granmoun sa, mesye. Jan bezwen granmoun sa, bezwen granmoun sa anpil. Li resi la jodi a. Li bezwen pale bagay avèk mwen. Chaje, gade mwen se paske li bezwen pale avèk mwen. Dakò. M ap tann li. Se pa bon pyès. Menm rad ou an nò, pa vre? Oh, rad nò. Leve. E pou sa tout bezwen fè kòl avè m. Nou rich. M konprann, mesye, m konprann. Jan m di w la. M tande pòt la frape. Non, m tande yon bri. Lè m di w ti sa, kòmsi tèt li pa gen mwèl. Kote w ap pale avè l li. Alguien me dejó por afuera. Ah, moun nan wi. Fè l antre, al chèche l. Ok. Epi ti a wè granmoun ap pale, li pa menm mande eskiz. Yon san edikasyon, timoun sila. Tèt Titi pa gen mwèl, kòmsi yo fè mwèl li a piman. Oh Jezi papa. Nan men mwèl la ou mete kras zaboka pouri. Ou konnen moun nan vini pou konn ki fè l antre. Ban m di w, ban m di w. Ou moun nan k ap tann ou deyò. Ou konnen mwen moun. Wè misye pral vini la. M pap ka pale anpil avè l. M ap annik di sa l bezwen, si e ti tè l ap vann oubyen si e kochon, m ba l ti kòb la pou l ale. Ou konnen nèg sa yo, lè yo vin lakay moun yo pa, li pa nan pale anpil. E mwen, fò m ba w lanmou. M ap fè l ale rapid. Kounye a la, m ta gen tout kòb sa la, m ta fè nenpòt jan. Depi w gon kòb, ou wè tout gentan mezanmi. Oh! Chita, aswè w gason. Sa fè lontan wi. Sa fè lontan m pa wè w. Lè kraze. M chita. M te gen m al ba Myèl manje, m pa menm ale. M di, ou di m w ap vini, fòk mwen tann ou. M panse w pa t ap vini ankò wi. M t ap vini, m konn wè m al Ou gen myèl? Oh, m gon barik myèl m ap bay manje. Ou konnen mwen ki gen plis kòb nan zòn nan. Bagay sa move, bagay sa mechan. Oh, e myèl m leve, m bay myèl manje chak maten, mwen k al ba yo manje. Mezanmi. Oh, myèl s on bagay m renmen, s on bèt. Oh, Monchè, ou te di w bezwen m, men m pa konn poukisa. Monchè, ou konnen kòman bagay bagay yo, monchè, peyi a pa ofri moun anyen bagay sa. Monchè, m vle kite peyi a, m vle vwayaje bagay sa. Oh! M te vle vann tout sa m gen bagay sa yo. M konnen m gen bèf bagay sa yo, m gen bagay sa yo. M te vann bagay sa yo. Cheri. Sa vle di ke m vin wè kòman ou kapab bagay sa yo. Lòt moun ka di, òganize pase peyi a pa ofri moun anyen. M vle ale, m vle kite. Ou konnen m gen gwo bèf zebi, bagay sa, gwo bèf, bagay sa yo. Ou konn wè tout bagay sa m gen, ki bagay yo m genyen. M leve asou yo, kounya m vin wè pou m pa bon. Pou bagay sa pou m ka regle kò m bagay sa yo. M panse ke bagay sa. Monchè, e pitit gason m ou ye, e nan men m ou leve la. M konnen, peyi a pa ofri moun anyen, m pa ka di w rete. Men, sa fè m ap plis di w ale. Ou ka rete isi a, ou pèdi lavi w, ou pa janm itil tèt ou anyen. Pi devan la, ou pral gen madanm, ou pral gen pitit. E sa m ap fè? Paske gon bèf sa gen gwo anpil vyann dèyè kou l la. M renmen bèf sa anpil. Zebi, li rele zebi. Bèf sa m renmen l. An e zebi l rele? Zebi. Ok, ok. Ou wè m p ap menm nan pale anpil avè w pou m voye w pati. Pase ou itil mwen. M sonje lè w te konn al pran ti galon dlo mwen. Konbyen kòb w ap bezwen pou tout ba, pou tout, fè pri tout? M te m ap gen bezwen pou plis ke 300 000 pyès. 300 000? 350 000 pyès. Ou pa bezwen pè, m pral leve la m annik, m pa bezwen, m pa menm bezwen benyen pase m tou fre la. M pral depoze kòb la sou ou, sou akawont ou gason m. Pa gen pwoblèm. Jan m di w la, ou mèt ale. M ap depoze kòb la pou ou tande gason m. Men la pou konnen se w pa bezwen rapid, m pa bezwen sa. Monchè pa gen pwoblèm, ou mèt ale, kòb ou depoze. Pita, al pran kòb ou tande. Kilè w pral la? Non, m prale, depi ou di m pita m prale, m prale. Non, kilè w ap vwayaje? Ah, m ap vwayaje nan jou m ap vwayaje. Ebyen oke gason m, mèt ale tande, n ap pale. N ap pale. N ap pale. W ap jwenn kòb la. Oke. Pita pase pran kòb ou tande. Salye tout moun mwen. Di yo m salye tout. Tande. Oke, m ap fè sa. Oke gason m. Jan m di w la. Misye se yon nèg. Li bon wi. Kòm misye respekte moun. Tout moun bon moun. Non, respekte moun. Misye pa janm derespekte. M konprann. Se pou sa, ou wè m fè kòb la, m ba l kòb la. San m pa fè pri avè l. Paske, sa fè m voye misye ale jou mwen menm. Se pou. Ou voye l ale? Hein? Ou voye l ale? Misye ale. Sa fè m fè misye ale? Ou konnen fò m ba w lanmou. M oblije fè l ale rapid. Ou voye l ale? Misye ale, misye ale. Sa gen la. Ou konnen sa wi.